Devan twalèt la konsa, pa chita konsa. Ou chita. Pa chita konsa. Paske lè w chita konsa, ou kraze bouda, ou kraze fat la. Kòman pou yo chita? Ou chita konsa. Ou wè li? Ou ouvè pye w konsa. Ou lage. Epi bouda w sispandi. Ou konprann? Ou wè li? Ou ouvè pye w. Ey, yon moun ta sipoze tou fè l konsa nèt wi. Wi. Ou ouvè pye w konsa, ou fon ti pandje devan konsa. E ou pa ka kaka fasil tou paske ou konnen kò a fè w mal. W ap konsantre. So, wi, Ban m met kamera nan vizaj ou pou ka wè ekspresyon vizaj ou. Ou wè lè konsa ou pran, ekspresyon vizaj ou ou pran apui sou pye w. Kòman vizaj ou fè? Konprann? Ou pran apui sou ponyèt ou, sou pye w, epi ou pa chita sou fat la, ou sou de pwent. Ou wè li? Montre pye m non, ah. Ou sou, wè? Se jarèt mwen ki chita sou li, bouda m pa touche l. Men dèyè a la, epi l tonbe nan twou a, epi that's it. Apre sa, pipi a, ou retire sa, men ni. Ou pran kòp la. Pase kamera anba oubyen? Non, ou pa fout pase kamera anba. Men ni. Ou ouvè dlo a. Pou pa kraze fat ou, paske fòk ou save fat la. Fòk ou pran swen fat la pou fat la pa pèdi. Pou pa pèdi fat la. Ou konprann? Fò w pran swen fat la paske lè w fin pran doulè sa. Cheri, pran ti dlo mwen, silteplè, bebe. Dlo pou bwè? Wi, bebe. Lè w fin pran doulè sa. Lè w fin pran doulè sa. Pitit. Epi kounye an la. Lè w fin pran doulè sa, pitit. Epi kounye a pou e sou twalèt la w al chita ki pou touye fat la nan bouda w ankò. Dòmi. Retire sa cheri pou montre. Retire manje a bebe. Pa pale chanm nan mal non timoun. Chanm nan tèt anba. Pa cheri jis mete sou ti bò sa m ap montre yo a la. Men, jis sou ti bò sa. Konn moun sa yo tripotay? Menm lè yo k ap mande w la, yo pral fè tripotay yo sou. Ok. Ok. Piske m fè tete m, mwen fè dèyè m, dòmi m nan pi difisil. Si se jis dèyè w ou fè, ou ka jis dòmi. Ou pa bezwen met tèt ou wo konsa. But mwen menm m pa ka kouche sou vant paske m fè tete m. Si se dèyè m sèlman m te fè m t ap jis kouche sou vant. Ou t ap jis monte sou vant ou kouche epi pou pwoteje dèyè w. But mwen menm, mwen fè tete m, mwen fè kò m. So m pa ka kouche ni sou vant ni sou dèyè. So sa m fè m al nan YouTube, m al fè rechèch. Lè m rive m jwenn yon ti dam ki te fè tete l yon panyòl. E konsa l fè, wè. M gen 1, 2. Mwen gen 3. Mwen gen 4. Bon, lè m potko bay baby pilo, m te gen l konsa. E semèn pase a la, m kòmanse santi m mye, m bay baby kèlke nan pilo. Mete tèt mwen wo konsa. Wotè sa, m mete zorye pou bouda m nan konsa, m pa kite l ouvè, m fèmen l. Wè li? M fè l fè ti twou konsa. Epi mwen itilize sa la. Epi mwen mete sa la. N ap gade. Epi m ale konsa. M chita la. Ti twou a parèt. Ti twou m non. Men. Konsa, m avanse jis dèyè nèt. Epi vwala. Men non. Sa k gen? Kite l sou ou byen? Wi! Oh, m ap montre yo. So, zorye dònòt la. Sa w kwè w fout vin nan figi m avè l la, mède kò m yo bezwen. Zorye dònòt la ki anba bouda m nan. Li pwoteje, montre yo la, jan bouda chita sou li. Li pwoteje fat la, paske bouda m pa rete sou kabann nan, bouda m sispandi. Paske de pwent sa yo, de pwent sa yo nan zorye a kenbe l. Epi li ban m fòm nan. Li fè kèv la parèt. Mwen elve pye mwen pou pye a pa anfle. Paske si w annik kouche konsa, tèt ou wo konsa, ou lage pye w atè, pye w ap anfle. So mwen elve pye mwen Sa vin fè m vrèman nan yon pozisyon ki trè konfòtab. Dèfwa, m ajiste zorye yo, sa depan de jan m vle ajiste yo. M antre l, foure l bò kou sa, foure l bò kou sa, but se konsa m dòmi chak swa. E se konsa m ap dòmi pou 2 semèn ankò. Paske pou m ka pwoteje fat la, nan 2 semèn ankò, tete m ap gentan bon, m ap alèz. So, men kounye a se konsa m dòmi. Epi m voye dra sou mwen epi m dòmi. Epi lè m ap leve leswa pou m al pipi, avanse jis dèyè nèt. Nou ka wè. Lè m te fèk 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 sot fè surgery an, nurse la te konn dòmi avè m, enfimyè la te konn dòmi avè m paske lè m ap leve, m te konn gen difikilte. Dèfwa tou di ede mwen pou m leve, but m te plis fè nurse la konfyans paske gon jan pou leve akoz de tete w. So men kounye a m fin bon nèt, lè m ap leve m al pipi m fè sa. Gen defwa di sa fèk di konsa, bon kisa w fè? Kijan w ap leve la? M di oh mwen konsa m alèz. M vire konsa. That's it. Epi m mache konsa. Epi m al nan twalèt, that's it. Epi se konsa. Se konsa bagay la ye. Se konsa. Yon timoun yo k ap ri. Bon, e konsa bagay la ye vre timoun. Poukisa n ap ri a? Wi. Epi se konsa. Wou! Ya, pitit tèt chaje. Wouy! Epi nan lòt mwa ankò la, timoun. Yo pral joure m pou bouda, yo pral di m betiz pou bouda. Gade, m p ap okipe nou menm. Tout lè sa m ap frape bouda a nan figi nou, pla, pla. Yo pral joure, yo pral di m betiz pou tete a. M ap frape tete a nan figi nou, pla, pla. Konprann? Moun pral vin joure. Li pase tout mizè sa a. Ou pran tout bagay sa yo. Epi yon moun ap vin monte sou entènèt, ap vin di, ou fo bouda, fo tete. Gyèt pa non. M pral frape tete m nan mouna yo. Si gen kouri, bon, si gen kouri, m p ap ka kouri. Non, m p ap bay manti. Hein? Nan bouda yo, wi. Si gen kouri, rele doktè Patrick, di l se Blondie ki voye w. Rele doktè Patrick, menm penn. Ban m telefòn doktè Patrick la, cheri. Yon pousantaj doktè Patrick ap ban mwen la? Anyways, lè m save live la, lè m ap pral save live sa. M ap pral save live lan. Yeah, m kite l la. Mwen pral save live lan. Lajan m pa ka di nou konbyen lajan l koute paske chak kò moun s on pri diferan. M ba yo kout tete a pla pla nan figi yo pitit. Pa vin anmède m. Yeah. Chak moun gon pri diferan. So kontakte Doktè Patrick si w bezwen. Kontakte Doktè Patrick, l ap fè w fè foto w voye ba li pou pwosedi ke si se dèyè w, si se tete w, whatever sa li ye a, w ap kontakte l, w ap voye enfòmasyon yo ba li, w ap voye foto ba li. Li fè tout, belly laser, li fè tout, yes. W ap voye yo ba li. Ou mèt voye yo ba li epi kounye a la li menm l ap a lèd de sa l ap kapab di w egzakteman. A lèd de sa, l ap kapab di w. M pa konn si l fè surgery nan bwa gason non, m pa konnen. Se foto bwa w pou voye ba li pou l gade pou l di w, m pa konnen. Yè m kwè li di li sikonsi gason, bagay konsa. Di k ap viv nan plastik. Vagabon di ti pèfè. Ii, m pa ka ri. M tèlman ri m pral travay m pa ka koupe live la. Well timoun, depi n fon ti pale avèk nou. M pa konn si l retire nan bwa pitit e li pou mande. Non bouda poko ka souke oh mezanmi ou bay yon bout fè bagay la ye kounya la. Fat la poko menm pran kòl menm. M pa konn si l ajonje kòk, m pa konn si l retire nan kòk. Menm si w daybe, menm si w fè dyabetik li fè l pou ou. Depi tout bagay ou an òd, depi tout bagay ou nan nivo nòmal. M gon kouzin mwen k vin avè m la, li fè li dyabetik, li fè sik, li still fè l pou li. Bèl bounda, l gon bèl bout bounda nan bounda l. Li retire pòch anba yeux, yes yes. M ap tounen nan 6 semèn la pou l retire pòch anba je m nan. Yes, li retire pòch anba yeux, li retire pòch anba yeux w. Ou menm ki gen pòch anba yeux w, li retire l. Ok timoun, m pral kite nou ale, m pral ale. Fon ti, banm fon ti vire pou nou. Anvan m ale. Vin tcheke bouda mwen menm pou si m gen bagay ladan. Li pa parèt, m pa santi l. M manyen l dèyè la, m pa wè l kouvri. Rale sa a. Foure l anba sa a. Rale pwent lan. Foure l anba. Yes, konsa. Epi foure l anba l. That's it. Li fout bon. Se ba la anvan. Vant lan parèt gwo paske li gen yon, mwen gen yon bòd ladan l. Mwen gen yon planch yo ki pou fè l plat lan. M met yon planch devan vant mwen. Pran planch sa mwen m montre yo. Sa k ladan l ki fè l parèt gwo a. Men vant lan plat kole a do m konsa. Tankou pinèz. Donk, ou konnen lè w touye yon pinèz, ou peze l pèk. Men ni, li gen youn konsa, ki pi gwo ke sa toujou. Ok? Li gen youn ki pi gwo ke sa toujou, ki la. Se sa k fè w wè vant lan, yon ti jan parèt. Yo mande w nan ki recovery house y ap desann. Bon, kòm nou konnen m pral ouvri yon recovery house bò isi an la, nou gentan an pwosès de sa. Mwen m pa desann nan recovery house paske m pa t vle moun bò kote m. Mwen pran yon Airbnb. Airbnb an m peye l 100 dola pa jou. Li pa parèt, m te bouche l. Airbnb an, nou pran yon Airbnb li 3 chanm a kouche, bèl bagay. Nou peye l 100 dola pa jou. E nou 3, li gen 4 chanm a kouche? Premye a te gen 4 chanm a kouche. Nou chanje l, nou pran dezyèm ki gen 3 chanm a kouche. Nou peye l 100 dola pa jou. Ou konnen se nou 3 ki la, so nou chak nan yon chanm. M pa t ale nan recovery house paske m pa t vle sa fè m deplase yon nurse. Nou peye nurse yo 100 dola pa jou. Nou gen 2 nurse, yon nurse ki bay masaj, yon nurse ki pran swen nou, so chak a 100 dola pa jou. So nou la pou 10 jou, sa fè yon. Ou wè mont sa sou kraze? Sa fè yon, nou la pou 10 jou, 15 jou. Nou fè 15 jou DR. 15 jou an sa fè konbyen? 2500 dola? 2500 dola. Epi pou apatman an, 2500 dola pou nurse yo. Non, 2 nurse a 100 dola. 15 jou, 2 nurse a 100 dola, 15 jou. Sa fè 3000 dola? Non. Wi, sa fè 3000 dola. So, sa vle di, sa fè 5500 dola? Avèk kay la ladan. Wi, avèk kay lan ladan. Men ou pa oblije fè sa ou menm. Mwen m pa t vle fè l paske m pa t vle al kote moun pou moun pral pran foto m, nou konn kòman lavi m ye. Ou menm ou gen dwa jis pran yon recovery house, Doktè Patrick ap ba w yon recovery house. M kwè recovery house la yon bagay 1400 dola, 1600 dola konsa yo ba w manje maten, yo ba w manje midi, yo ba w manje aswè, lè fini yo tou gen nurse ki fè masaj, ki fè tout bagay pou ou, netwaye w, benyen w pou 1600 dola. Se sa ke l te, se sa ke l te sipoze ye. Ou konprann? But mwen menm mwen pa desann nan recovery house. M pa ale nan recovery house, se recovery house la m ta pral peye pou m ale. But mwen pa desann nan recovery house, so mwen desann la. So Doktè Patrick, vrèman, li te pran chaj de tout bagay. So m pa konnen. Gon nèg ki di bwa mare, Jean Fritson Gabriel. men mwen tag doktè an la wi. Mwen tag doktè an. Mwen tag doktè an la, w ap wè non doktè an la, ou ka monte sou paj li an pou wè. E m pral ouvè yon recovery house pou medam ki pral.